Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon. W ap jwenn tou sa sou chanèl pa w la. Enfo 100 foulay. Gwo bonjou, gwo bonswa fanatik entènot ki branche, k ap koute, k ap gade. Jodi a se avèk tristès ke m vin prezante nou e jounal sa. Nou konnen ke mwen se zòrèy nou, mwen se je nou. Mwen la pou m enfòme nou e fòme nou de tout sa k ap pase Ayiti kou aletranje. Enfo 100 foulay. E fanatik yo nou retounen ankò pou nou prezante w jounal la. Jodi a, e kòm mwen te di nou deja, imigrasyon ki soti nan kapital ki t ap fè ratibraze nan Wanbòch. Enfo 100 foulay. Mesye yo rantre nan vil Balawona jodi a. E yo kòmanse y ap frape la nan bal yo, se rantre lakay moun, e kraze kadna, pran moun. Ke ou andedan, ke ou pa andedan, yo kraze kadna w. Nou te wè deja kote yo t ap monte pa echèl pou y al pran moun, ebyen, Enfo 100 se foulay. menm aktivite a k ap regle la nan vil Balawona. Yo gentan nan plizyè batey, tèl ke batey Santral, yo gentan Milamal, yo nan Blo, yo Lasalin, Enfo 100 foulay. yo Montañita. Zòn sa yo se zòn ki sèkle kounye a avèk mesye imigrasyon yo, yo ap fè ratibraze. Donk, nou wè pwoblèm ayisyen genyen, kote nou pase nou boulvèse, Enfo nou 100 gen foulay. pwoblèm. Se sèl Bondye ki ka di yon mo pou nou paske bagay la pa bon pou nou menm. Donk, jis avan m ba ou kèlke imaj, m gen yon konpatriyòt, yon dam ki ap eksplike kòman sa ye, kòman li santi l, e ki angwas k ap travèse li fas a jan de pwoblèm sa yo, paske li kite peyi l, li pa t kite l pou move zak, ni pou move zafè, se pwoblèm ensekirite, pwoblèm ekonomik, tout sa ki rann li arive isit nan lakou Sendomeng. Donk, li ap ba nou, m ap ba l yon entèvyou d'une manière pou nou ka pale avè li, paske tande ak wè se de. E nou pral entèvyouve l aktyèlman la. Mete nou prè pou n tande. Enfo Salut madame, kòman w ye? Bonswa mesye, mwen anfòm ak Jezi. E sa ke mwen di, mwen di bonswa tout moun k ap tande m yo. E sa son vrèman strès, yon tristès pou mwen. E peyi Dayiti, se pa bon l bon. E ki fè, si l te bon, nou t ap rete ladan. Se paske pa bon l pa bon, nou pa gen sekirite nan peyi nou. Nou pa gen manje, tout bagay yo chè pou nou. Se sa k fè nou mete tèt nou deyò. Nou oblije riske lavi nou, nou pran wout raje pou nou te ka rive nan peyi Sendomeng. Enben, nan peyi Sendomeng, sa vrèman di pou Ayisyen kòm Ayisyèn. E prezidan e kouri dèyè tout Ayisyen, tout Ayisyèn. Pa gen pasaj pou nou viv. Nou pa ka manje, epi kay yo yon jan chè, nou pa ka jwenn travay, epi tou yo mete imigrasyon nan kò nou. Nou pa ka soti, nou pa ka al vann, n al vann ti komès nou, e depi imigrasyon kwaze avè nou, yo pran nou, yo jete komès la, yo maltrete nou, yo fè nou tout krim. E èske aprezan yo kòmanse rantre nan kay, swa al nan kay kote w ye oubyen nan zòn kote w ye a kòm w ap eksplike sa? Wi, yo antre nan kay, nan zòn kote m ye a, men yo pa antre nan kay pa m non, paske fòk mwen pale yon bagay ki verite, yo pa antre nan kay pa m non, men yo antre nan kay ki tou prè m yo, kay vwazin yo, ki pi ba ki tou prè m yo, yo antre, yo, si w wè kadna gen pò, si w wè pòt la gen kadna, eskize m, si w wè kadna gen, pòt la gen kadna, yo frape l, yo ouvè l pou yo wè si gen moun ki anndan l. Epi yo pran yon mesye ki t ap vann yon ti anana, yon bout pye, yo pran l a tout komès li, meri tou, yo pran, yo gaspiye yo. Ok, èske kòm ou di ke yo rantre nan kay vwazen w, yo pa, èske yo chwazi pa rantre lakay ou, ou dimwens yo poko rantre? Di m, eksplike m kòman sa ye. Non, e se ke, ban m di w byen, yo pa rantre lakay mwen, se ke m pa t la. M pa t la. M pa t la. E se apèn m ap antre, epi y ap di m istwa, epi m tou kache. M tou mawon tou a tout pitit mwen, m tou kache. E kisa ye ki vrèman dwòl nan dosye a? E depi yo pran w a tout pitit ou, yo rive, yo pran w, epi yo lage w sou fwontyè a, epi yo pran timoun nan nan men w, ou pa konn kisa y al fè avè l, si kisa, se pa sakrifis, se ka sakrifis y al fè avè l, yo pa konn kisa y al fè avè l. Se bagay sa, se bagay sa vrèman strese, bagay sa vrèman dwòl nan peyi Sendomeng. Ayisyen tout kote l pase, li pa gen valè, li pa gen libète ni pou l pale, ni pou l kanpe, ni pou l espire anyen. Nou pa konn ki mal n ap fè, n ap peye. Senpman sa m ap mande, sèl Bondye ki kapab di yon mo pou nou, ki kapab delivre nou nan sa nou ye a la. Apre. Ok, se si w ta gen yon mesaj pou ta voye bay pèp ayisyen ou di mwens se gouvènman ayisyen, se kisa w t ap di kòm dènye mo? Enben, kisa m t ap di pou gouvènman ayisyen an? Se pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo konstwi, pou yo rekonstwi yon Ayiti. Paske se paske se peyi nou k pa bon, sa k fè nou pran wout, wout raje a, men Sendomeng bliye, se te nou menm ki te konn fè 25 an nou t ap okipe l, men m panse yo pa t ap maltrete jan y ap maltrete Ayisyen an, paske m kwè si yo te fè 25 an nou t ap okipe l, si nou rantre lakay li kounya, fòk li ta ban nou yon respè a yon valè, men se maltrete, yo pa gen pitye de sa, yo pa panse avèk sa yo, se maltrete y ap maltrete nou menm jan, menm jan y ap fè nou Ayiti. Ayiti menm, se yo maltrete nou, yo touye nou, yo fè nou tout vye zak. Nou pa gen lwa de pale, nou pa gen kenn kote. Ayisyen menm kòm Ayisyèn, nou pa gen lwa de pale devan kèlkeswa peyi li ye a, nou pa gen lwa de pale paske se yo trete nou tankou chen, tankou yon kochon, yo pa ban nou valè, nou pa ka kanpe nan kote yo kanpe, nou pa ka kanpe, nou pa ka chita kote yo ye. Nou pa gen valè, nou pa gen valè. Kisa m ap mande pou tout Ayisyen, an nou mete konfyans nou nan Bondye, kenbe fèm, priye Bondye, pou sa, pou Bondye ka chanje Ayiti. Pou Bondye ka chanje Ayiti, pou ka di, pou Bondye ka di yon mo pou nou. Se sèl sa m te ka di. Antouka, mèsi. Ok, mèsi. Se te yon konpatriyòt ki t ap bay avi li an vèti de tout sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn. E nou la pou n enfòme w. Enfo san foulay.